genyen, voye tèl bagay pou mwen, n ap jwe, o m genyen, m chanpyon, m sesi, m sela, m se lòt bò. Ou gen 2500 moun, ou gen 3000 moun k ap gade w. Sa w fè avè l? Epi w pa vle pou m di w sòt? Ou pa vle pou m di w ke w sòt? Se edikasyon, enfòmasyon avèk fòmasyon ke nou pa genyen ki fè nou fè l konsa. Sa nou regle ak popilarite nou an? Nou frape lestomak nou bada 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 m popilè. Sa nou fè ak popilarite a? Sa popilarite a regle pou nou? Ou pral fè rès vi w, w ap bèl fanm, w ap jèn fanm, w ap souke moun dò sou TikTok? Hum? Di m non. Ou gon 2, 3, nou pa konn social media se konsa l ye? Avan TikTok, kisa k t ap mennen? Se pa t Facebook? Ou pa wè Facebook kalme? Se pa t Hi5 ki te genyen avan Facebook? Se pa t MySpace ki te genyen? Lè w gen zouti nan men w cheri ou bati kay avè l. Lè w gen zouti nan men w ou pa mete l sou kote epi w ap fè kaka. Non. Lè w gen zouti nan men w ou itilize zouti w pou batay. Lè w gen zam nan men w ou nan gè. Ou pa chita ouvè de ponyèt ou pou moun ap tire bal sou ou pou mouri. Lè w gen zam nan men w ou nan gè, se rale w rale l ou fè de bal tou pou sove lavi w. M wè nou fache paske m di se moun sòt ki sou TikTok, m ap redi l ankò. Nou s on pakèt moun sòt ki sou TikTok. Nou pa itilize popilarite nou. Nou pa itilize momentum nou an. Se ou k ap mennen sou TikTok nan moman an. Pa ripòte ti tèt live la non kite l la. Mwen ap met mizo nan bouch mwen pa ripòte ti tèt live la. Se ou li ye nan moman bèl tifi. Bèl ti gason, se ou li ye nan moman sou TikTok pa vre? Se ou k ap mennen kounya la. Se ou menm depi w live moun kanpe vin gade. Se ou menm depi w live moun kanpe vin gade kisa w pral fè èske se moun dò w pral souke èske se janm ou pral griyen kisa w pral fè. Men cheri griyen janm ou m pa di w pa griyen janm ou non. E pa sa m di w non bebe. Paske m t ap tande yon dam k ap pale oh se pa kaka Blondedy te konn fè wi m te konn fè kaka wi cheri. E jiskaprezan si m jwenn pou m fè kaka. Pou m fè kòb, pou m abite nan kay m abite an la, pou m ap woule machin m ap woule yo la. M ap kontinye fè l. Mwen di w sa deja, se pa labou a ki pwoblèm nan. Se paske gen anpil nan nou, nou konfòtab, nou rale kiyèt nou, kiyè nou, fouchèt nou, kouto nou, nou pran biyè met bò kote nou pou nou manje labou an. Se sa k pwoblèm nan. Tonbe nan labou a, e pa sa k pwoblèm nan, cheri. Se kijan w ap fè pou sòti nan labou a. Kijan w ka fè labou sa vin an favè w. Ou p ap jenn ti fanm toutan pou ap souke moun dò sou TikTok. Ou p ap jenn gason toutan pou monte sou TikTok w ap fè 2 zèdtan w ap jwe match. Ou p ap jenn gason toutan pou w ap vin di betiz sou TikTok pou 5000 moun ap gade w. Mwen menm m ta gen 5000 moun ap gade m nan TikTok pou m pa sòti omwen a yon 10 000 dola nan biznis mwen. Hehey! Chak kaka m t ap di, cheri se konsa m bati biznis mwen. Nou pa konnen m? M pa new, m pa nouvèl non, je ne suis pas une nouvelle femme sur les réseaux sociaux. Je suis Blondedy Ferdinand, la reine des buzz, la reine des krèy sur les réseaux sociaux. Je suis responsable. Diferans ant mwen menm avè w, w ap fè l pou 5 kòb. W ap fè l pou tapote. Se sa m di w. Sispann tapote. Oubyen pandan w ap tapote a. Tapote, tapote. Timoun gade perik sa nan tèt mwen pou nou wè. Tapote live la. Hehe. Timoun sa fèk antre. 100 dola, 100 dola. Men zèl la. Men zèl la timoun. 100 dola, 100 dola. Tapote, tapote live la. Oh, mèsi pou kado a. M wè l wi cheri, mèsi bebe. Tapote, tapote. Woy, tapote. Men gade yon perik timoun. 100 dola sèlman. Wouch. 100 dola sèlman. M pa gen anpil ladann non, 5 sèlman m gen. Wouch, tapote. Ey, tapote. Nou tapote live la timoun, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Oh, yes, yes. M ap jwe yon game la, 2500 moun ap gade m. Yes, m prèske genyen. Ehe, ehe, ehe. Wi, voye tèl bagay pou mwen, voye tèl bagay pou mwen. Ehe, timoun, mayo k sou mwen an pou vann wi, ok. M fèk antre la, yon stock ki fèk antre la. Wi, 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 m wè l wi cheri, mèsi pou kado a, bebe. Ehe, men wi, men kès la, nou wè timoun, li fèk vini. A bon sèl zanno m wè nan sa a. Kot lòt la? What the fuck? Kot lòt grenn zanno a? An, e tou dek la. Padon timoun. Ok? Wi, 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 mèsi! Oh, m ap kale w, m ap kale w nan game nan la. M ap kale w nan game nan. Timoun, mayo sou mwen an fèk vini. Gade pou nou wè timoun. Yo fèk antre. Stock la fèk vini. 20 dola sèlman. 20 dola sèlman. Zelle la. Zelle la se 561 09 09 84 84. Voye kounya. Ok, ok, m resevwa Zelle ou a cheri. Ki adrès ou? Tout tèks mwen. M fèk resevwa Zelle ou a la, tout tèks mwen. Oh! M ap gen, m ap gen, m ap gen, m ap gen. Tapote, tapote, tapote. Tapote, tapote. Mwen k ap gen la, wi. Pa bliye mayo a pou sa pou vann non timoun. Mayo a pou vann 50 dola sèlman. Mwen k ap gen la, wi, wi, wi. Ah, way! Yes, mwen k ap gen. Wouch, m chanpyon. Way! M chanpyon, m chanpyon, m chanpyon. E konsa m te konn fè l wi cheri. Se konsa m te konn fè l. Vizibilite ou pa achte sa. Paske gen moun la k ap achte wobo, gen moun la k ap achte like, gen moun la k ap achte views, yo still pa ka jwenn vizibilite. Paske wobo pa ka fè w vann. Ou mèt t achte vizibilite, wobo pa ka fè w vann. Wobo pa ka achte met lajan nan pòch ou. Lè w gen vizibilite pur, òganik, 13 100 moun kapab gade m la. Lè w gen vizibilite pur, vizibilite ki òganik, ou pa ka chita, w ap fè kaka. Ou pa ka chita, w ap ranse, fè 4, 5 èdtan live. Sa yo se tan pou ta pake bagay. Pou w ap met nan sachè, pou w pral nan pòs ofis, pou w ap voye ba moun. Si w pa ka fè l pou kò w, chache yon moun, fè l envesti avè w. Ou kwè, mwen m toujou di nou sa, biznis mwen kòmanse a 1000 dola. Biznis mwen kòmanse a 1000 dola. Ou konn lè w achte m pran kòb la, m achte m voye ba ou. Biznis mwen an kòmanse a 1000 dola. N ap fè kòb sou TikTok la. Lè nou fè match, lè nou fè tout bagay sa yo, nou fè kòb. Nou fè kòb, e pa kòb nou pa fè. So nou gen kòb nan men nou si nou te vle fè yon lòt bagay nou ka fè l. Gade Westerlie k fèk vin la lotrejou. Westerlie pa sou TikTok? Westerlie pa ka mouye? Wouch, madan w lyon nan mouda m. Sa son fanm ki konprann sa m ap di a k voye yon lyon nan mouda m. Mèsi cheri. Gade yon lyon nan mouda m. Sa son fanm oubyen yon gason ki konprann sa m ap di an l dakò epi l kore m a yon 300 dola. Li voye yon lyon nan mouda m. Mèsi cheri. Apa Westerlie fèk vin la, Westerlie pa sou TikTok? Èske Westerlie pa sou TikTok? Èske Westerlie ka ofanse le fèt ke m di se moun sòt ki sou TikTok? Nou son pakèt jèn moun sòt, nou pa gen moun k ap rele dèyè nou. E menm lè yon moun ban nou yon konsèy, nou pa pran l. Paske nou gentan alèz nan povrete. Nou gentan alèz nan fè lajan manje. Nou pa sekirize demen nou. Lajan manje a, se li ki enterese nou. Depi nou fè manje lajan manje nou pou jodi a, nou alèz. Nou pa janm eleve tèt nou. Ni nou pa travay pou nou eleve tèt nou. Lè w gon platfòm.